Kòman gason ayisyen fè pa konn koze konsa? Se yon bagay ke m pa ka konprann. M pa ka konprann fenomèn sa. À mon âge, m poko, m pa sonje ki lè yon gason ayisyen te koze avè m, ke m santi, wow, li konvenk mwen. So, e pa sèlman mwen menm ki wè sa, because moun nan travay mwen, moun nan antouraj mwen, ap di menm bagay la, ke gason ayisyen pa konn koze. E m sonje m te fè yon live dènyèman, moun yo ekri, gen moun ki rele, ki di konsa ke yo pa sonje depi ki lè yon gason ayisyen koze avè yo vrèman. So, Ameriken an ok, Afriken yo ok. Madanm, bay moun zòrèy yo tande, afè gason ayisyen pa konn koze, gason ayisyen pa konn koze. Se pou di pito, nou menm fanm ayisyèn yo, nou vin met bagay la pi fasil pou gason ayisyen an. Gason ayisyen an, li pa bezwen al pèdi tan nan kò al achte ti liv powèm pou l ap etidye, pou l ap eklate kràn tèt li, pou lè l kwaze avè w, pou l ap ba w ti pawòl dous. Se pa paske gason ayisyen pa konn koze. Se nou menm fanm ayisyèn yo ki vin met bagay la pi fasil pou gason ayisyen, l pa nan pèdi tan ankò. Bagay yo vin pi fasil pou li. Kòman ou fè konnen ke ou parèt sou entènèt epi ou lage kòd tete w blayi? Rrr. Epi ou vin sou entènèt la, ou griye bounda w. Plen abdenwèl ladann, plen bouton. Epi ou griye bounda w. Bon, ki feeling yon gason ayisyen pral jwenn nan ou la pou l pèdi tan pou l koze avè w? Tout sa k kache nan ou ki ta ba l feeling nan, li gentan wè yo deja. Li gentan wè pati tete w, li gentan wè bouboun ou, li gentan wè tout afè w. Kounye a w bezwen pou nèg sa kounye a pèdi tan l, pou l ap di cheri je t'aime, te amo, te quiero. Poukisa? Pa gen kaka konsa! Paske ou gentan livre tout kò nèt, pa gen bagay konsa. Kounye a w panse yon nèg pral kwaze a Widiana nan lari, bèl ti fanm, byen won, byen anfòm. Epi ou pral kwaze a Widiana, ou pral pèdi zafè l? Ou pral di Widiana, oh cheri depi m pa wè w m pa manje, m pa bwè, je pa kaka, je pa pise. Poukisa tout bagay sa wa Widiana? Widiana gentan lage tout pati ki pi enpòtan nan li sou entènèt, li griye bounda l epi l ap fouye bagay ladan l, epi ou pral nan pale anpil a Widiana. Se pre Widiana kenbe l nan kòlèt, trennen l al nan koridò avè l, epi foubi l. Ou pral kwaze avèk Djoulie nan lari, kounya la ou pral di Djoulie, wi you beautiful pitit, wi ou vrèman bèl. Vrèman bèl kisa? Se pre Djoulie met yon kòd nan tèt li epi trennen l al jouke l anba yon pye mango, epi foubi l. Se nou menm ki met bagay la pi fasil pou gason ayisyen. Kounya la ou pral pran Major Remix, m tande Major Remix. M pa konn kilè l te DJ, m pa konn kilè l t atis, epi l gon sèl foli atis ki pran l, epi l moute sou yon sèn, epi mikwo nan men l, epi piblik la ap ba l chalè, epi l pran nan gaz, epi l griye bounda l, li bliye kò l, li te gon kilòt sou li epi kilòt la dejwente. Fach! Epi gon vakabon ki t ap telegide, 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 epi vakabon vin pibliye bounda l. Sa w tande a la, ou kanpe Wanament epi w ap gade Jeremi pa lòt bò. Rrr! Epi kounya ou pral kwaze avèk Majori nan lari, bèl ti fanm se vre, senti l fen, e tankou ti pope Frans, epi ti bouda, menm lè se yon fo bouda byen kanpe, epi ti figi, bèl ti figi. Ou pral pèdi tan Majori, cheri, je t'aime, te quiero, te amo. Poukisa bagay sa? Moun sa yo se li pre yo chavire yo. Se nou menm ki fè gason ayisyen vin pa, kòmsi pa womantik ankò. E poutan, lè yon lòt fanm nasyon, li gon gason ayisyen nan men l, li di, eh! Li potko janm konn gason nan vi l. Se kounya l konn gason. Se nou k fè gason ayisyen pa ba nou enpòtans ankò. Se nou menm ki lage kò nou vay ke vay epi nèg la kounya la, li vin wè pa gen anyen ankò. Ou konprann sa m di w la gade lontan pou wè prent tete yon fanm, m pap ba w manti fò ta gen nan loto. Si yon fanm pa madanm ou pa ka wè po bounda l. Kounya la nou vin griye bounda nou epi n ap plenyen gason ayisyen pa konn koze gason ayisyen. Nou fèk kare plenyen. Se pou sa nou pa konn koze. E bon mwen koze.